Mezanmi, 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 bonswa, bonswa. Bonjou. Sa depan de lè w ap gade ti bout videyo sa. Mezanmi, m te di m pa t ap fè videyo sou, m pa t ap pale sou mizik Blondedy an, men lè w ap gade ti comment yo, ti kòmantè yo, yo vrèman enterese. M panse ke si Blondedy t ap gade kòmantè moun yo kite pou li, li t ap fou. Trust me, depi lè mizik lan lage a, li t ap fou. Mwen menm anyways, mwen m pa pou youn, m pa pou lòt. M pa nan fanatik vin mete m nan pwoblèm. M pa nan bagay sa mezanmi. Moun ki fè bon travay la, m ap sipòte nou tout nèt. Nou tout se Ayisyen mezanmi. Men, sa t enterese m nan, se entèvyou Blondedy an. Lè Blondedy te lage l lan, li di, oh, se ti nèg lan te ekri mizik lan. Ya, li ekri, li ekri li. Apre translate lan, ya. Yeah. Men Blondedy. Mwen ou menm m t ap fè yon ti pase anba comment yo pou m wè sa yo lage a. Yo enteresan anpil. Oh my God. Mwen menm mezanmi, sa m renmen nan comment yo. Gen yon moun ki di, oh, fanm sa gen tout defo. Li gen defo vòlè mari moun. Hey, Jezi papa. Li gen defo, li gen foli kopye Rutshelle, li gen foli vòlè mari moun, li gen foli Beyoncé, li gen foli Rihanna. Mezanmi, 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 mezanmi. Bon, Blondedy te di l gen tout foli sa yo. Anyways, mezanmi, al gade ti tèt videyo m nan, gade comment yo. Mezanmi, lè n ap gade, n ap wè ke mwen mete videyo a, ti bout videyo Blondedy an sou mute paske mwen pa vle nan pwoblèm avèk YouTube. Kote ou gen dwa pran yon bout videyo ameriken, ou mete l, ou pa menm mete l sou mute, yo pa ba w pwoblèm, men ayisyen an, m evite. M evite. So, mezanmi, n ap wè l pa gen, n ap wè li pa gen son, men e pa fòt mwen. Nou konn kòman bagay lan ye deja. M pa vle nan okenn pwoblèm avèk YouTube, ok? Ok, mezanmi, al enjoy ti bout videyo Blondedy a. Ale, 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 ale. Mezanmi, pa bliye kite kòmantè an non. Tanpri. Like, share, epi di m sa nou panse de videyo Blondedy an. Tanpri. Tanpri, tanpri. Ok? Di m sa nou panse. Dakò, mezanmi. Yon lòt fwa, avèk yon lòt nouvo videyo pou nou, ok? M ap retounen ankò. Bye!